Bonjour et bonsoir mesdames et messieurs. Sa depan de lè, sa depan de lè w branche videyo a. Ebyen, nou sou chanèl pa nou an ki se Variété Tube. Nou pote yon trè bèl videyo pou ou ki se kòman, ki se kòman w kapab telechaje e enstale WhatsApp GB sou telefòn Android ou byen fasil nan yon bon vèsyon. Kote ou pap janm resevwa mesaj sou telefòn ou ki pral di w WhatsApp ou an bani. Ebyen, n ap pran yon ti poz e n ap retounen touswit zanmi m. Pa bliye, m ap kite link lan nan deskripsyon videyo an pou nou zanmi m. N ap sèlman ale nan deskripsyon videyo an epi n ap klike sou lyen an. L ap voye nou dirèkteman nan dirèkteman nan WhatsApp lan epi w ap telechaje l. Ok? Ebyen, ann nou swiv ansanm avèk mwen zanmi m. Nou prale nan Google Chrome. Ok? Nan Google Chrome. N ap klike. N ap ekri WhatsApp GB anti-ban. Anti-ban nan li menm li la. E li la pou li, li pèmèt WhatsApp Messenger pa detekte e IP telefòn ou an nan moman w ap itilize WhatsApp GB a. Ok, nou prale nan WhatsApp GB anti-ban, n ap klike. Apre sa n ap desann, nou prale nan dezyèm nan. W ap wè l make WhatsApp GB APK download official latest version anti-ban 2020. N ap klike sou li zanmi m. N ap desann anba. N ap desann, n ap desann, n ap desann. Epi la nou rive nan download GB WhatsApp APK 52.5 megabytes. Sa se dènye vèsyon an zanmi m. Ok. Anba li menm se WhatsApp GB transparan. Nou prale nan premye an ki se download GB APK 52.5. Nou klike. N ap desann anba. N ap desann. Nou prale nan GB APK download 8.40. Ok. La yo di nou, voulez-vous télécharger GB WhatsApp? Yo ba w yo ba w telechaje, w ap klike sou telechaje. Ok. Nou prale nan detay. Fason pou nou kapab wè WhatsApp la n ap telechaje a. Mezanmi, n ap pran yon ti poz nan videyo an, fason pou videyo an pa twò long. N ap kite WhatsApp GB an telechaje, apre sa m ap montre nou kòman nou kapab enstale l. Ebyen nou retounen zanmi m. Pou nou enstale WhatsApp la, n ap klike sou li. N ap fè enstale. Ok, la li ap enstale. Lè l fin enstale zanmi m, n ap klike sou ouvri. N ap otorize aplikasyon an, n ap ba l aksè sou telefòn nan. E n ap fè pa mentnan. Nou prale autorisation de l'application. Nou on tout sa yo. Pi nou retounen. Nou fè kontinye. Nou antre nimewo telefòn nou. Men avan, endike nan ki peyi ou ye. Mwen, mwen an Repiblik Dominikèn. Epi, n ap antre nimewo telefòn nou zanmi m. N ap fè swivan. N ap fè ok. N ap resevwa yon kòd. Etan done ke kòd lan tou sou telefòn nan, li tou asepte l, epi n ap fè inyore. Oubyen tou, si nou te gentan ap itilize WhatsApp lan, nou ka fè restore tou. Ok. Suivant. Ok, nou kapab mete yon non. Nou kapab mete non nou, nenpòt non nou vle an. Nou fè ok. Apre sa, m panse ke n ap fè jamè. Yo mande nou chak kilè n ap update. N ap mete, n ap fè mizajou sou WhatsApp la, nou mete jamè, oubyen tou nou kapab mete kotidyen, nou kapab mete ebdomadè, konsa tou nou kapab mete chak mwa tou, depandaman de sa ke nou ta renmen fè sou WhatsApp la, n ap fè tèmine. Ok, yo di w gen yon vèsyon 8.40, nou fè close. La, se WhatsApp lan, zanmi m. Avantaj WhatsApp sa ba w, ou pa oblije dekonekte data telefòn nan pou w pa resevwa mesaj. Pandan w sou WhatsApp lan, ou kapab tou fèmen nèt WhatsApp lan. Sa vle di nenpòt moun ki ekri w, mesaj lan p ap delivre. Paske rezon an, entènèt ou fèmen. Ok? La, se opsyon ke WhatsApp lan bay lan. Opsyon GB setting, sa se opsyon WhatsApp lan. Nou kapab chanje WhatsApp lan de koulè, nou kapab chanje tèm WhatsApp lan si nou vle. Pa egzanp, m pral chanje tèm WhatsApp lan. Ok, ok, ok. Bon. M ap pran koulè nwa sa zanmi m. N ap fè enstale. N ap fè ok. La, l ap download. Otomatikman l fin download. Men kòman WhatsApp lan vin prezante zanmi m. Ok. Si nou vle, si nou pa renmen sa, nou kapab chanje l. Konsa tou nou kapab chanje tout ti opsyon sa yo. Disk, stati, apèl. Disk lan se diskisyon, stati, apèl. Nou kapab chanje tout, nou ba yo koulè ke nou vle. Ebyen, se fen videyo an zanmi m. Si w te renmen videyo an, pa bliye like videyo an, abòne, aktive klòch notifikasyon an, mete l sou tout, yon fason pou lè nou lage pwochen videyo nou, pou kapab tou rete konekte ansanm avèk nou zanmi m.